Lè l fè m wè nèg yo pa pull up lan bay, sa k gen la menm? Bon, mwen te kwè jodi a la nèg yo ap pull up sou mwen la wi. M ap tann. Yo, sa k gen la menm? Depi kilè w la? Oh, m pa konnen non, m te la, m te laba la, m pase tcheke Richie, m pa jwenn misye non, m pa konnen sa m te la. Oh, mesye, sa k gen la? Bravo menm. Gaby, Gaby. Nou poste la, wi. Afè gran nèg, afè gran nèg w ap jere. Ah, ou konnen, avan la m kwaze yon ti fanm la, m jis poste m la, Yo, mwen pa gen kontwòl pa bouch non. Ah, e ou wè sa, misye al jwe wòl jènjan e matcho l ye. Mande misye ap fè yon vye tenten nan zòn nan, man. Mwen te kwè misye ap pull up sou nou la. Ah, ok. Apa Rive. E sa, papa? Gade, w ap pale, m ap pale di, gade li. M konnen, wi, lajan mwen. Nèg sa. Sa k pase menm? Ah, men kanpe a menm. Ah, misye? Wè. Sa fè chadèk nèt. Ah, se pa chadèk, bon nèg la rele chadèk, ou di l ap fè chadèk. Yo, m te gon konsèy pou ou, papa. Sa k gen la? Lè w ap pran pòz matcho, se vre m konnen w se yon matcho, men yo frè, jere m a yon fason tande, papa. Sa k pase? Bon misyon li, papa. Pa jere tèt ou. Sa w fè a la, li pa bon, man, li pa bon. Sa vle di w la, man, ou pase ou pran tout ti medam nan zòn yo, man. Sa k pi mal la, ou pa menm ret avè yo non, e bo gason konsa, mwen m pa bo gason tou. Sa k pase? Sa k ap fèt nan plas mwen? Pa di anyen, pa di anyen, a poko anyen. Mwen m bezwen w, li pa kite youn pou mwen non. Ah! Chache pa w, man. Bon, mwen menm m pa jwenn, w al jwenn. Sèl bagay m ap di w, papa, pwofite kounye a. Yo kenbe w, papa, w al di lòt pa nou. Antouka, mèsi pou konsèy la, frè. Ok, papa. Nou mèt rele misye pwofitè, paske bon, tout moun l ap pwofite. Mesye, antouka, m pral kraze baz li, m gen misyon pou m akonpli la, ok? Antouka, papa, pwofite fè sa w ap fè a. Aprè sa, w al di lòt pa nou. Sa l ye la? E mèsi pou konsèy la, wi, frè. Antouka, mesye, m p ap vin kite l la, se konsa n ap fini, tande. Yo! Ti cheri! Ah, mesye, talè! Yo! Ti cheri, tann mwen, m pare, tann mwen m pare. Sa l dekoupe. Kòm ti gason sa pa gen yon pakèt moun ti nan boutik la, frè. Wi, sa cheri, pa konn chak fwa m wè se yon benediksyon l ye pou mwen. Wi, se sa, e pa ti benediksyon. Fè tout sa w vle, sa p ap sèvi anyen paske m te gentan di w m pa bezwen nèg ki gen fanm deja. Ret la cheri, mwen k di w m gen fanm deja. Jan m wè la w selibatè. Byen si cheri. Wi, e pa ti selibatè. Atann chouchou, ki pwoblèm ou gen? Atann, seri w selibatè? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Men si tout fwa m ta aprann ke w gen yon lòt fanm, mwen menm avè w n ap nan kont. T'inquiète babe. Ok. Kòmsi nou. Bonswa. Ya, vrèman, m ap chache w menn pou bagay la. Sa k pase menm? Oh, ebyen, m pull up lakay ou a fò m kite l nan madanm ou wi, baz. Se kwa te di m pa t gen madanm? Mesye, sa je banm nan kwè sa. On kalòt, wi. Jan w byen ba ou. Gade jan w byen ba ou. Misye pran anba la, pran. Non, m kontan, m kontan. Misye ap kite pwofitè. Non, sa bon. Sa bon. Lese papa, n ap fè silans, les gars. Antouka, pran kouraj, tonton.